Mesye! M konprann. Bon mizè mesye, menm labib. Lè l te pale de koze sa yo mesye k ap pase kounye a yo. Te di malè a la tè. Se yon peyi menn. Ki ap li labib, li, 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 pa ka janm anyen fonksyone. Kèt. Bon, ou labib te konn bagay sa epi li te di bagay, li te di bagay sa. Li pa ka fè yon bagay pou mwen? Bon Jezi pa ka fè yon bagay pou nou? E ou k te di pawòl la? Mwen di pawòl la la, ou di nan peyi a pral gen grangou, pral gen, sa di bagay yo koumanse rive la? Alò, men poukisa grangou a Ayiti sèlman? E kòmsi Bib la e pou Ayiti sèlman li te fèt? Pasaj sa m ta renmen konnen èske Etazini pa gen. Gen lòt bagay JD, kot misye ye? An fò rive kot misye lòtbò a men. Lòt bagay, se pa bon nèg mesye. Walo, walo. Bon, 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 m pa menm frape menm. M konn kòman nèg sa ye, m pa frape. Pa janm pap dòmi. Pral wè sa m pral fè jodi a la. Pral wè. Pa janm pap dòmi. Ah, monchè, pa fè m bagay konsa, monchè. Pa fè m bagay konsa, pa fè m bagay konsa. Ou pa janm pap dòmi. E nòmal. Ah, monchè, mèt la, pa fè m bagay konsa. Ou pa janm pap dòmi. Ou toujou ap dòmi. Pa fè m bagay konsa, mèt la. Pa gen la, mèt. Oh, pa gen la. Pa janm ap jwe avè w, monchè. Ah, monchè, mèt la, ou pa ka fè m sa, men paske m zanmi w ki fè w fè sa, men. Ah, monchè, mèt la. Ah, men, Ou fè m pran tan, men, ou pa ka fè m pran tan, men. Gade, sa k fè w fache la? Monchè, zanmi, zanmi, nou zanmi, nou zanmi, se vre, men, ah, monchè, men. Ah. Men, sa k fè w renmen dòmi konsa w menm? Ah, monchè, pwoblèm peyi mèt nan la. Tout bagay nan bouda w, men. Ki bagay nan bouda w la? M pa wè anyen nan bouda w, non, hein. Kot bagay ki nan bouda w? Tout bagay nan bouda w, men. Grangou nan bouda w. Ah, pwoblèm nan bouda w. Tout bagay nan bouda w. Tout sa pa nan, kisa k pa nan bouda? Daprè ou menm, kisa k pa nan bouda? Sa k pa nan bouda, men. Eh, ou konn sa k pa nan bouda, men. Sa w gen? Ay, ti pantalon l bay, l ap mennen ki ap di grangou a, ak gwosè pil vant nèg la. Tankou ti kochon bwè dlo manyòk. Kòm ou se yon byennere ou ye, ou se yon moun, ou gen moun k ap voye kòb pou ou, byennere. E pwoblèm peyi pa pou ou, e Nòmal. Ensekirite pa pou ou, tout bagay nan peyi a pa pou ou, ou yon byennere ou ye. Sa k pase? Ki pwoblèm ou gen? Ki pwoblèm ou gen? Ou pa anyen. Sa m wè? M wè peyi! M wè peyi, m wè kote, gade, gade, wè, m wè peyi a. Ou pa wè figi m make pa de solisyon? Sa w di m la? Figi kiyès? Ah. Figi w? Pwoblèm, pwoblèm k ap fin a moun, pwoblèm. On moun k ap vin, k ap viv an Ayiti, ou gen tout pwoblèm nan bouda w. Tout bagay nèt nan bouda w. Sa, bon, ki pwoblèm ou gen menm? Ki pwoblèm ou gen peyi a menm? Pwoblèm lajan nan bouda w. Pwoblèm prezidan nan bouda w. Pwoblèm majistra nan bouda w. Tout bagay nèt nan bouda w. Pwoblèm manje nan bouda w. Tout bagay moute nèt. Eh, m tande pale bagay sa vre. Bagay yo moute vre. Kisa, bon, menm drapo te konn, ki te konn moute, ki desann, kounye a gen kote drapo a tou ret anlè, yo pa desann li ankò. An, tout bagay moute nèt nan peyi an. Kòm ou pa fè nouvèl menm. Oh, oh, sa. Se nòmal ou gen manje, ou ka monte, ou ka monte yon ti mamit diri nan dife, ou ka desann li. Ou pa fè nouvèl, ou pa tande sa k ap pase nan peyi an? M pa tande, m pa tande anyen. Yo ba nou yon minis lan, minis yo ba nou an. Ou pa fè nouvèl minis lan. Yo ba nou yon minis ki divize an de. Sa w di m la? Kòman l divize an de a? Youn nò, youn sid? Kòman l divize an? Kòman fè l divize an de? Kòman sòt konsa menm? Bon, sè li divize an de. Li divize an de mèt la. Li, ki an minis lan rele? E pa, kòman? Ariel? A kisa ankò? Ariel Henry. Ebyen, a, ebyen l divize an de. Gen Ariel, gen Henry. Ah bon? E nan pongongon sa n pran la wi. On sèl divize an de? Tou lè de mèt la. Nou pran nan pongongon, nan pongongon n pran la. Menm labib, menm la, ta sanble labib foure bouch nan bagay la wi. Sa w di m la? Kòman? Ban ti, talè, sa w di yon verite, la. Labib foure bouch nan bagay la tou, mèt la. Yo ba nou Ariel epi yo kenbe Henry an, mèt la. Sa w di m la? Ariel an Ayiti, Henry an Etazini, mèt la. Wi, e de, e de, e de, e de. Ou pa kwè bagay sa? Non, m pa kwè, monchè. Kòman, on bagay mwen m p ap janm ka kwè, men. Anben, bon, ann al kote Ezayi, li chita nan chapit 29 la. Nou pral, ou pral kote Ezayi? Wi. Wi. W ap jwenn Ezayi, Ezayi, chapit 29, w ap jwenn li. Ann al kot jwenn men pou n al. Pa gen pwoblèm. Oh, grangou, pral gen famin. Se kòmsi tout mizè a pou Ayiti sèlman. Non, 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 m pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. Bon, men misye, men misye, men misye, mèt la. Ki pwoblèm ou genyen? M pa fè, wè, m pa fè diskisyon avè w. Mesye, mesye, m pa fè diskisyon avè w. On granmoun ankò. Epi nèg sa vin fè kou nan tèt moun la. Bon, kounya la. Ou pa, ou pa, m di w, ou pa. Li grangou l ap li labib. Ou pa konprann. M ap li pou mwen, pou mwen, pou mwen. Misye sot pouse mwen manti la. Ki manti m sot pouse w? Kòm ou gen bib lan men w, misye sot pouse mwen manti la. Monchè, monchè. Monchè, ou kòm, ou tou yon bib nan men w, ou bay. Misye Ezayi a? Misye, non, pa Ezayi, Ezayi yon bib li ye. Mesye, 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 li ye. Mesye, mesye, talè, mesye, m pa bezwen pawòl la, mesye, m pa byen wè non. Sa fè w pa byen wè? Grangou a menm. M ap li menm, m pa byen wè non, mesye. Ou pa konn ki koz grangou an? Bib la, paske Bib la di. Tout tan w gon bib nan men w, ou pa janm fouye l, ou pa janm antre ladan l. M pa wè, m pa byen wè, m pa byen wè. M pa wè. Grangou a tèlman bouche je moun, m pa ka wè non. Ou pa ka wè. Anben grangou sa prèske pete fyèl ou. Sa pale m non Ezayi. Ou pa kiyès ki premye minis peyi a, daprè w menm? Moun sa, yo pa di nou. On vòlè, e, misye rele Ariel Henry. Ariel Henry. Anben bon m ba w. M di misye, premye minis lan, li divize an 2, misye ap bay. Ou pa wè sa k pase la anndan peyi an? Yo ba nou Ariel, yo kenbe Henry an Etazini mèt la. Se Ariel yo ba nou. Bib la pale de bagay la, m di misye, misye ap fè diskisyon avè m. E poutèt sa m vin kote w, m di misye. M ba w Ariel non, m ba w Ariel. M di, kòm w gen Bib, kòm w gen Bib. M panse w gen Ezayi, ann al kote Ezayi. Non, m ba Ezayi monchè. Ok, gade nan Ezayi, nan Ezayi chapit 29. W ap wè kisa labib di de nèf. Peyi a pa t ap janm bon monchè. E rezon sa ki fè peyi a pa p janm tout bagay moute nan peyi a ou pa ka jwenn manje pou manje mèt la. E rezon sa mèt la. Ezayi konbyen? Manti wi. Ezayi chapit 29, al gade pou wè. Al gade, al gade, al gade, al gade. Manti wi. Manti, al gade kisa l di, kisa l di. Wi, wi, men Ezayi, men Ezayi. Manti, bon m di w manti. Manti, manti. Men, men, men Ezayi. Ou pa janm li bou. Malheur à Ariel. Oh! Cité dont. Ou pa bezwen pran tout sa men li di malè avèk Ariel. Sa vle di Ariel se yon malediksyon li ye pou peyi Dayiti. Ou pa t janm konn sa? Ah! Ou wè kounye a ou wè verite a? Ou wè verite a? Non, ou konnen, jij non nèg ki bay. Lavi p ap kite m nan fè nwè. Se paske m pa byen wè. Lavi p ap kite m nan fè nwa, p ap kite m nan touman. Epi tann dat misye ap li bib la epa mwen. Ou chita la yon bib nan men w, ou pa janm konn verite sa. E 2 Korentyen vèsè 6, kèl ki ete Kris ete nouvèl kreyati, Kris fò tou sove. Ariel nan dèyè w. Ah, se granmoun ankò mwen vin esplike, esplike detay. E kout mwen k ap koupe la. Ou pa, bon men la, ou pa di malè avèk Ariel. Ou pa di malè avèk Ariel. Bon mesye nan ka sa menm, si malè ak Ariel, nou di m Henry a divize an 2, kot Henry a ye menm, kot Henry a ye? Monchè, yo ba nou Ariel, Henry an li rete Etazini. Oh oh. Hein? Eh, sa w gen? Eh, Dave! Dave! Sa misye gen? Eh! Ariel la genlè pete fyèl li.